avèk gwo zam fann fwa, debake kay Rutshelle, yo kase kay Rutshelle, e Rutshelle vin pantan, lè pandan l ap antre lakay li, li vin pantan sou bandi yo e timoun pitit fi l la te lakay li. Hello la team kijan nou ye, mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse m ap di mèsi ak tout nouvo abòne m yo e byenveni ak tout ansyen abòne m yo. Fò mwen di nou konsa ke anpil moun, anpil fanatik di se lòt atis la, sa Rutshelle te fè mizik avèk li te di Rutshelle piga chante mizik li a ki se Fantom, lòt moun yo di se mesye Fantom ki voye bandi ka Rutshelle. M ap vini ak kòmantè. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Koz ou manke konfyans nan tèt ou. Bondye bay chak moun yon talan. Se ou k pou eksplwate. Hervé Laplanta pataje li di Rutshelle Guillaume manke mouri yè swa e Rutshelle ki pa gen lontan te sibi yon operasyon medikal k ap pran swen tèt li pou show live l ap genyen nan jou k ap vini la yo. Ebyen, Ebyen, yè swa pandan li rive lakay li, li jwenn yon pakèt bandi ak gwo zam nan kay la. Bandi yo fè l anpil menas e yo pote ale yon pakèt bagay ki te nan kay la. Aktyèlman, li oblije yon lòt kote pou sekirite l ak pitit li. Bandi yo fè l anpil menas, sa vle di yo pa di si yo ba l kou, si yo fè. Yo jis fè atis la anpil menas. Nou pa konn si l vèbal, si se menas nan bouch, ranje kò w, fèmen kò w, blablabla, o si se kou yo tire l sou pitit li, blabla. Ok, m ap vin avèk kòmantè kèk moun pou ou. Moun sa di, Fantom, Fantom, si Fantom pat gen posiblite pou l fè lajan, se pi gwo gang li t ap ye an Ayiti, kwè sa. Kòm tou mwen pa, mwen prèske pa pale de Ayiti, mwen gentan chanje nasyonalite. Se repons m ap tann. Pa gen kamera pou yo fè envestigasyon non anyen sèlman yo di epi anba kòd. Sa vle di moun sa di se Fantom Fantom. Se moun nan k di nou tande moun nan. Sa di, mwen konn poukisa yo te pwomèt li sa deja, men yo ta tann pou yo wè si l ap chante mizik la avan yo atake l. Prevansyon sa manke m make m tout moun wè bandi a klè, yo di n nan gang genyen ki pa kwè. Kòmantè sa n ap wè kiyès moun ki te di Rutshelle pa chante mizik li a, sa vle di moun nan di moun ki te di Rutshelle e li ba l avètisman pa chante mizik li a e Rutshelle gen yon show live l ap fè le 21 so se moun nan ki voye atake Rutshelle ki ba Rutshelle ki voye pou yo ba Rutshelle presyon pou Rutshelle pa chante mizik la kiyès moun li te ye. Te ye hein moun ki te di Rutshelle bon se sa moun nan di moun nan di moun ki te di Rutshelle son ki te menase Rutshelle lan se li menm ki fè sa bon nou konnen Ayiti m pap kouri di se entèl ki fè paske Ayiti bandi pa bezwen konnen bandi pa gen pitye yo rantre erezman yo pa fè yo pa tiye l ni pitit li. Sa di Fantom kap make papa. Pa gen lontan Fantom te fèl menas. Lòt moun sa di, mwen map mande kijan yo fè konn kay atis la, bagay la gen yon men ki kache dèyèl. Nou tande les amours. Donk fanatik yo kòmanse soupsone Fantom paske yo twouve se li ki te fè Ruth menas. Humm moun sa di bon poukisa li gen manadjè, manadjè a pat ka gentan wè nan eta peyi sa ye la, on atis tankou Rutshelle merite 2 ajan sekirite menm jan manadjè e Cardi B fè a. Mesye dam atis mwen yo bann humm manman nou e. Anmweyy moun sa di men sak Ayiti a se pou Ruth di Bondye mèsi yo pa vyolel epi lap achte lòt li ranplase yo poukisa Ruth te oblije al fè operasyon nan kòl poul fè makak tèt chaje. Vwala se jan mwen li pou nou an donk mwen pako tonbe sou yon pòs Rutshelle petèt li ka fèl sou IG mwen pral verifye aprè sou IG pou nou vrèman konn sak pase a paske sa Laplanta pataje a li osi senp li pa di lan bagay lan si yo bat Rutshelle li pa di kisa yo vòlè a li pa di ki menas yo fèl lan donk nou pa ka jwenn Nou pa ka jwenn ase enfòmasyon pou nou ba w, men sèlman nou pataje enfo a ki di ke bandi rantre ka atis lan, pandan li pa t menm la, se lè l antre lakay li, li jwenn bandi anndan lakay li. E pitit li te anndan kay la. Erezman,. E yo pa tire atis lan, yo pa vyole li, yo pa tire pitit li, yo pa vyole pitit li. Sa se yon bon bagay paske nou konnen majorite moun k ap aji konsa Ayiti, se moun ki pa gen kè, ki aji san fwa, san ni lwa, ki aji comme bon leur semble, ki pa gen vrèman yon sibkonsyan yo mouri, ki pa gen konsyans, yo pa bezwen konnen pou degouden y ap tire, y ap kraze. E ann pran yon ti parantèz pou moun ki di konsa ke se lòt atis lan, n ap pale de Fantom ki ta voye fè sa. An nou pa kouri akize yon moun san nou pa konn vrèman pye bagay la tèt li, Paske nan gran peyi, kòm se fanatik, se pa atis la ki kanpe ki di, yes, mwen konn kiyès ki dèyè m, mwen konn kiyès ki voye fè l. Kòm se de fanatik, mwen ka konprann nouvèl la strese nou, mwen ka konprann nouvèl la fè nou pè, fè kè nou kase, men tou piga nou kouri aji pa emosyon pou nou di de bagay, petèt aprè ki ka kont nou. Ok? Donk, m kwè pa gen nan pòs Rigolo fè an, nan kòmantè m t ap li pou nou yo, e gen de kòmantè m wè ki pa ko bezwen plas yo la, paske li pa di yo tiye oubyen yo bat Rutshelle, yo vyole l, yo maltrete l. Li jis di li jwenn de menas. So, fò nou konnen lè moun nan se yon pèsonaj piblik, li gen dwa gen pwoblèm avèk pakèt lòt moun. Byen ke se Fantom ki te gen ti pwoblèm avè l vrèman, ki te di l ap fè l peye li de tout fason, si chante mizik lan, men sa pa vrèman yon. Sa se yon menas vèbal m ka di, donk li te fache. Mwen pa di wi, mwen pa di non, paske ou pa konn moun, men tou, mwen pa twò pwoche pou m di wi, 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 se Fantom ki voye, se Fantom, genlè se Fantom vre. On ne sait pas, paske atis yo gen pwoblèm avèk pakèt lòt moun. Pa bliye ke Ayiti, koripsyon ki genyen yo li soti depi anlè. Henhen, atis yo gen dwa di ok mwen pap chante pou m pa antre nan bagay politik, m pap chante pou m pa antre nan bagay ensekirite. Ensekirite a swiv tout moun, ni atis, ni nenpòt moun, li swiv tout moun. En kòmsi Ayiti pa gen, moun ki di konsa kijan fè vòlè a konn wout lakay li, enben lè yo konn ap antre pou y al kidnape moun kijan yo fè konn kay moun nan. Ok, pafwa lè yon bagay rive se pa menm jou a l rive, se bagay k ap prepare. Sa gen dwa pa gen yon kouch men dèyè l, moun nan gen dwa deside li wè Rutshelle ap vwayaje ta, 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 w ap fè pil lajan nan tèt moun nan, sè ke w ap fè yon pil lajan la ou merite yon bagay. Si kòm Laplanta di yo antre vin fè l menas, se kòmsi ant bandi a antre non sèlman li vòlè, se nòmal lè vòlè a antre yon kote, menm si yon moun ta di l ou wè ou pral kade de lè ou pral fè li de menas, pa pran yon sizo, l ap vòlè kanmenm paske san vòlè a nan san l, Pase pou l pa ta vòlè, li ta pito bwè yon gòje dlo san l pa mande w. Sa vle di li ta pito vòlè yon gòje dlo oubyen vòlè yon galon dlo. Paske san vòlè a nan san l. So, se sa k fè, yon bagay mwen pa tèlman ko parèt klè, se sèlman menas. Kisa ki nan menas lan? Se sa mwen t ap atann ke pa egzanp, yo fè Rutshelle des menaces ki di blablabla, ou pap ka sesi, blablabla, nou pa vle wè w nan tèl zòn, blablabla, ou gen pou kite Ayiti nèt, blablabla, kite zòn sa, ok, nou pa gen ki menas yo fè l, donk se yon bagay ki toujou rete flou, paske nou pa konn vrèman menas lan. Si la a, e Laplanta te di men menas yo fè oubyen atis la moute pou l di vwala ben te gen bandi k antre lakay mwen, yo rale zam sou mwen, yo rale zam sou pitit mwen, yo di m sa, yo di m sa, la nou te ka fè yon konklizyon, nou te ka di ben vwala sa k ka pase daprè nou, ok, paske bagay sa yo konn gen yon pakèt bagay dèyè yo san nou pa konnen. Ou gen dwa wè moun ap di a se pa li ditou ok mwen pa di wi mwen pa di non paske m pa konnen men tou mwen pap twò pwojte m pap twò kore ide se lòt atis la ki fèl tankou ide se fantom nan m pa twò rantre ladan l paske gen yon bagay ki di avèk pasyans fò w tann paske Pòs lan ki fèt lan, mesaj lan k pase a pa di anpil bagay, sèlman ke bandi yo montre yo fè menas, ok. Men, n ap tann ki menas, n ap tann ki pawòl ki nan menas lan, n ap tann kisa genyen la, nou ka di vwala vwala men sa m panse. E sa w panse a, li gen dwa se pa menm sa. Sa w panse a gen dwa se pa menm sa, men n ap tann pou nou wè. Ok, mwen te jis li kòmantè yo pou nou, paske anpil fwa yon moun fè yon videyo, nou toujou, nou aji pa emosyon, nou kouri vin joure, nou kouri vin bagay, nou jis gade sou tit la, sa ke nou pa pran san nou pou nou li. Menm si yon moun met pwen entèwogasyon, nou pa wè. Lè yon bagay gen pwen entèwogasyon, li vle di yon kesyon moun nan poze. Se pa sa, se pa sa k ekri a li di. Sa vle di anpil nan nou toujou aji konsa. Bon, m espere videyo sa n ap konprann li. Babay, n ap wè pou yon lòt videyo.